Alò, videyo sa a, li baze sou kijan pou ranbouse lajan ke yo te prete w sou sistèm nan. Lajan sa a ke tout moun konnen an, se lè w fenk enskri e ou gen 50 dola ke yo prete w. Alò, lè sistèm nan kòmanse travay, cashback yo, e sa se cashback ki te an kou, ak cashback ki an kou, ki se, sa se 137 dola pwen 48 ki an kou, sa vle di sa yo poko konfime. Market, e ke Air Marketing gentan fè pwomosyon pou li cashback yo sou monte sou sistèm nan, sa kòb sa yo, yo poko konfime. Kòb ki konfime deja yo, se kòb ki anlè. Kòb ki make votre cashback la. Kòb ki anlè a, se kòb ki konfime a, se kòb ke ou kapab retire. Se li menm ki se avè l, se li ou fè retrè a. Pa egzanp, lè w wè yon moun sou Air Marketing ap montre w yon billboard ki gen prè de konbyen mil dola nan kont li, ki se nan pati sa ki se nan pati estrateji an. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp, pwojè cashback ki se 200 dola. W ap gade wè m gen 200 dola sou cashback la. Nan 200 dola sa ki sou cashback la, ki genyen sèlman, jan n t ap gade anlè a, nou genyen sèlman 71 ki konfime, 137 an kou. Men an total, se 209 dola ki sou sistèm nan. 209 dola ki fèt pa avèk kòb ke m ki depanse, kòb ke mwen te envesti, plis kòb ke yo te prete m nan. Si w gade nan budget de publicité la, w ap wè ki se 161 dola. Nan 161 dola a, lè m te envesti, m te envesti 111 dola. Plis 50 dola ke yo te prete m sou sistèm nan, se sa fè w ap wè budget de publicité an ki se 161 dola. W ap gade nan montan depanse an, aktyèlman la, genyen sèlman 122 dola ki retire sou sistèm nan. Sa vle di gen sèlman 120 dola ke yo gentan itilize yo fè piblisite, epi konbyen kòb ki fèt avèk 122 dola a, genyen 209 dola ki fèt. 209 dola nan cashback lan, sa se kòb ki gentan fèt an total avèk 122 dola piblisite ke yo fè a. 122 dola piblisite ke yo itilize yo fè a, yo fè 209 dola. La an kou la, genyen 137 dola ki an kou. 137 dola sa ki an kou a, nan yon lòt pwochèn videyo, m ap montre pou ki rezon kòb sa li an kou. Poukisa kounya la, m genyen cashback, ki se vòt cashback, se kòb ki sou sistèm pa w lan. Kòb sa a, se li menm ou gen posiblite pou fè retrè, ki se vòt cashback la, se li menm ou ka fè retrè nòmal. Alò, kisa ki genyen? Mwen menm, etan done ke m te yon moun, m te prete kòb nan biznis lan, lè m te enskri, alò, m prale fè retrè. Retrè a se nan pati transfè a pou w ale. Kisa ki make la? W ap wè li make montant de certificat ki se 50, possibilité de remboursement 71. E m te prete sèlman 50 dola. Enben, sa m ap fè, m ap fè rand, m ap remèt kòb ke mwen te prete a. Sa a, m potko janm fè l, jis m te kite pou m te fè l nan yon videyo, pou m te montre tout moun sètifika siksè, pou m te montre tout moun, pou m te montre tout moun se rezon sa ki fè m potko janm fè, m potko janm ranbouse kòb mwen an, m te oblije ap tann pou m te fè yon videyo, pou m te kapab montre moun lè sa fèt nòmal. Alò, konbyen kòb ki la a? Ou kapab wè sa ki rete. Alò, rete 0. Ann ale nan pati transfert de l'histoire. W ap wè ki se montan 50. Nòmal. Kounye a la, m fin peye mesye yo la. Kounye a la, m pa dwe okenn moun 1 dola. Si w gade, w ap wè konbyen kòb ki sou sistèm nan la, genyen 21 dola. Poukisa? Konbyen ki te la talè a? Nou te wè konbyen ki te la talè a, men kounye a la, vòt cashback lan vini 21 dola. Sa se devan nou ke m fè videyo sa, jis pou nou ka pa vin di sesi sela, pou nou ka byen klè. Alò, ki genyen kounye a la, 21 dola, m peye 50 dola ke mwen te dwe an, gade dat m peye an, men 21 dola ki sou kont mwen an, 21 dola la, sa se kòb kounye a la, si m vle fè retrè sou kont mwen, m kapab fè l nòmal. Alò, m ka pran yon ti egzanp ansanm avè nou kounye a la. Alò, m pa oblije chita tap, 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 tap avè nou. Kounye a la, si nou ta renmen enskri sou sistèm nan, nou ta renmen envesti sou sistèm nan, nou kapab kontakte mwen. E m gen yon gwoup sou Facebook kote ou sèlman tape Air Marketing Haiti. Gen yon gwoup ankò sou Telegram, ou kapab sèlman tape Air Marketing Haiti, kote m bay enfòmasyon, m montre moun kijan tout sistèm nan, kijan pou enskri pou jwenn 50 dola cashback la ke y ap prete w lan, kijan pou fè de ta de bagay. So, kounye a la, se nou k pral konnen, pou moun ki pa genyen kont, ki pa genyen kont Bitcoin yo, ki se pòtefèy Bitcoin yo. Alò, pou moun ki Brezil, li fasil pou itilize Binance lan. Pou moun ki Brezil, li fasil pou itilize Brazil Bitcoin la. Alò, si ou menm ou on lòt kote, ou kapab itilize Brazil, ou kapab itilize Binance la tou. Binance la li menm tou li vrèman bon. Ou kapab itilize tout rezo sa yo, ou ankò tou, mwen sa se kont Binance mwen. Alò, mwen itilize prèske tout rezo yo tou mwen menm. M gen sou Binance, m gen sou, alò, lè w ap konekte, li gen yon ta de choz pou fè. M genyen sou Binance, m genyen sou Trust Wallet. Alò, tout se sa ou kapab itilize. Pou moun ki an Ayiti yo, pou moun ki an Ayiti yo, Binance la ankò tou vrèman fasil, li bon pou itilize. Pou moun ki an Ayiti yo. Alò, se sa ou toujou gen yon ekip kòd pou resevwa, pou konekte sou Binance la. Alò, pou moun ki an Ayiti, Binance lan vrèman bon pou itilize paske ou kapab achte Bitcoin lan ansanm avèk kat de kredi oubyen kont bankè ou. Bon, deja m ap di tout moun mèsi pou yon pwochèn videyo.